Sa ki la? Mesye. Genlè e mekanisyen pou m pa pou m pa yon machin m fèk achte wi mesye. Oh! M rele mekanisyen an. Alo! Mekanik ponp! Yo sa w konnen m gen la menn, machin nan fèk ap mache la menn. Èske machin nan ban m yon gwo pwoblèm la menn? Yo kouri vini kounya la pase m prese m pral nan yon reyinyon la, m pral nan yon reyinyon la avan m gentan rive. Anyen kounya m sou ou, kounya m sou ou. Ok papa! Ye ye. Machin isyen la. M ta gentan ranje l wi. E pou di m pa machin isyen. Yo, m konn pwoblèm yo papa, sa k pase? Wi men machin nan, gran machin nan an pàn menn. E ou ka ede m la papa. Epi travay m fèk ap fè pou yon nèg la, m mele fèk ap wè men. Non m jere w byen monchè. Machin nan pa gen anyen, genlè li genlè gen yon pàn nan motè a. Motè, kèt. E lwil li pa gen wi menn, ou pa gen, ou genlè pa t gen anpil gaz non, jan m ap gade la. Enben pàn gaz m pran, mekanisyen. Sanble lwil la sal. Anben, m ta fè la non.